Bonjou, bonswa. E jodi a la nou avèk kòmandan Wadlen. E nou konnen dènye tan an ki non l site anpil sou rezo a pa Bwa Kale. E ki akize l de plizyè bagay. E nou pral gen pou nou fè ti pale avèk li. E nou konnen istwa di ou pa jije yon sèl moun. E se de moun ou jije dabò. Nou te tande Bwa Kale, mentnan e nou pral tande kòmandan Wadlen. Kòmandan Wadlen, kòman sante a ye? Frè m, e deja mesye mwen salye nou e mwen di nou yon trè bòn ane 2026, du courage e nou te ka toujou pa di bòn ane men kòm labitid, kòm alakoutime se yon bagay depi lontan, depi moman sa yo se bòn ane e bon konba mesye e mwen salye nou ankò e mwen salye tout zanmi sitou sa yo ki nan onzyèm depatman an, se yon plezi pou nou avèk ou jodi a 3 janvye 2026. Donk, se toujou Fils-Aimé Wadler, se toujou chèf de pòs sou kanal la, akonpanye de kòmandan Papo. Nou te gen kòmandan Tchoy, men pou le moman aktyèl se kòmandan Papo e Fils-Aimé Wadler. Trè byen. Donk nou la e pou nou kapab pale e enfòme sitou tout sa k ap pase o nivo rezo. Nou la jodi a. Ok, e kòmandan Wadlen, e Bwa Kale di li gen 23 mil dola nan men w, e pou moun ki konnen yo, se pa dola ameriken an, se dola ayisyen an, e si n ka site la 100 konbyen mil goud li ye la, 115 mil goud, e 115 mil goud li gen nan men w, èske w gen kòb sa pou Bwa Kale vre Wadlen? Bon, e M pa vini pou m bay repons a mesye a, men m vini pou m eklèsi zanmi ki toujou ap swiv mwen e ki toujou ap swiv misye. E nou se Ayisyen, ok, men nou chak pa gen menm mantalite. Wi nou se Ayisyen, nou chak gen yon fason diferan. Ok mwen menm antanke non sèlman Bsap ann met Bsap akote antanke moun ok mwen m toujou ap fè anpil efò pou m gen yon ti kras respè e respè a avan tou se mwen ki dwe fè respè pou pwòp tèt mwen epi pou lòt moun gen m respè. M pa vin bay repons men m vin eklèsi zanmi fidèl de la BSAP ou di mwens fidèl zanmi e Wadlen. Donk pou listwa e pou laverite zanmi k ap tande nou k ap gade nou la moun ki te deja ap envèsti nan kesyon jaden depi o kòmansman jiska se prezant moman menm yo kapab rele nenpòt medya oubyen rele nan medya w ap tande enfòmasyon oubyen rele m di m kòmandan Wadlen ou gen yon lajan nan men w pou bwa kale mwen menm si ke yon moun di m sa rapid m sipoze fè se ke de dwa pou m renmèt kòb la ok e si yon moun klè tou avèk moun ki t ap voye donasyon swa pou jaden swa pou Bwa kale, swa pou motosiklèt, ou kapab rele. Kèlkeswa moun, medya oubyen mwen menm, di kòmandan Wadler ale kote a tèl moun, gen tèl lajan nan men l, fè l remèt li. Donk se jis pou m di w klè, mwen menm pou listwa e pou laverite, avèk tout sipòtè ki konn ap sipòte swa kanal oubyen jaden, ok, yo kapab di w ou menm tou, mwen menm Fils-Aimé Wadler, m pa gen okenn rapò a wè avèk lajan sa. Sa vle di ou pa gen 23 mil dola nan men w vre pou Bwa Kale. Moun yo menm ka di w sa. Kòb ki t ap sanble, mwen m pa konnen sa. Non, kounye a la, li rete ou menm ki pou di non w pa genyen oubyen si w genyen. Se di jamè. Ok. Sa vle di lè m ap, lè m wè m ap pale avè w konsa, se pou m pwouve w ke kesyon de lajan, motosiklèt, oubyen lajan Bwa Kale ap di a, mwen menm, mwen m pa konn lajan sa. Di yon moun rele m kounye a, nan plis 509 42 11 12 86, pou yo di wi. Kòmandan Wadler konnen lajan moto ki t ap sanble. M ka, lè m vini, yo ka toujou ban m yon ti priz. Men mwen menm te gentan, lè m parèt nan espas jaden an, te gentan gen yon pakèt planifikasyon ki te deja fèt apa de mwen. Lè m vini, m ka fè kontinite. Men jiska mentnan pandan m vini an, pa gen yon moun ki ka di ke m konnen de kòb moto. Wi, m vini kòm pòtpawòl pou m kontinye chemen an. Ok, men lajan ki te la, ke mwen m pa konnen kiyès ki voye yo, m pa konnen pou ki yo voye yo. Ok? E si kòb la pa nan men w, si pa nan men w kòmandan Wadler, nan men kiyès li ye? Kounye a la, e mesye Bwa Kale, Paske i di kòb la te nan man Mesye Bwa Kale, m pa vin bay repons men m ap eklèsi zanmi yo. Li enpòtan sa. E li te fè aparisyon m, aparisyon avèk mwen, an kontestan ke kèlkeswa sa l ap fè an gwo ponyèt m sipoze kanpe dèyè do l. Ok? Sa se Bwa Kale ki di w sa? Ya, li konnen lè li fè aparisyon avè m, kòmsi li konnen gen yon bagay la, li ka al pran l, epi lòt manm yo bay pwoblèm, men depi li parèt ansanm avèk mwen, se toutafè nòmal. Men non, m pa ka nan kòripsyon. Ok? Si toutfwa, si toutfwa, tande, si toutfwa, yon zanmi, yon sipòtè, konnen li te voye yon lajan pou Bwa Kale, se nan men kòmandan Wadler Fils-Aimé li ye, ke ou di m sa pou m remèt li. E mwen menm pwòp avèk tèt mwen, ke mwen m pa resevwa kòb, ni kòb motosiklèt, ni kòb moun te voye pou pèsòn. E pa sèl pou Bwa Kale. Keseswa moun ki di w te voye yon kòb pa Wadler pou yon moun, li pa resevwa l, di Wadler sa. Ok? Se pa sèlman Bwa Kale. Men mwen m afè ke m tande 23 mil dola nan men kòmandan Wadler Fils-Aimé, se du jamais. Men ou pa di non kòmandan, nan men kiyès li ye? Èske kòb la egziste vrèman? Èske 23 mil dola egziste vrèman? Si l egziste, nan men kiyès li ye? Pou m klè avè w, ke mwen m pa gen okenn, paske moun ki te la a, se Mesye Alexandre ki te pòtpawòl. Donk lè m vin ranplase Mesye Alexandre antanke pòtpawòl, m pa jwenn dechaj. Donk li pa di m. Sa vle di Alexandre pa di w men konbyen ki te ki la. Li pa di m men kòb ki gen, men kòb ki sesi, men kòb ki sela. M pa konnen. E piske li pa di m, e mwen avèk Alexandre nou wè souvan, li pa di m sa. Si li pa di m, m pa konnen. Ok? Si li pa di m, m pa konnen. Ok? Men pa gen kòb. Bon, jiska mentnan, m pa ka di w si gen kòb, si pa gen kòb. Men, pa plizyè entèvyou ke m fè, yo di gen yon kòb moto ke nou gen la, yo bezwen kontinye li pou nou gen kòb moto a. Mwen, m toujou ap fè pwomosyon pou sa. Ok, nou gen yon kòb motosiklèt, nou bezwen Men w pa konn nan men kiyès li ye? Fè kontinite. Ok, nou bezwen fè kontinite. Moun ki abitye voye pou motosiklèt la, ke yo kontinye voye pou li achte. Si toutfwa, tande byen, m ap presize pou nou ankò. Si toutfwa, gen yon moun ki te voye yon kòb pou achte motosiklèt la, ou ka deside ou di kòb ou te voye pou motosiklèt la, retire l bay Bwa Kale li. Mwen si m jwenn nouvèl la, w ap di m ale tèl kote, di tèl moun, pran tèl kòb bay Bwa Kale. M ap di moun nan sa. Men m pa kwè moun ka kanpe dirèkteman pou di m kòmandan, ba Bwa Kale tèl kòb, paske mwen m pa gen kòb nan men m. Konprann sa m vle di w? Kòmandan, an nou fè ba yo kout. E Bwa Kale prezante yon fich de 500 dola ameriken ke yon zanmi te voye pou li, e pa yon medya, m pa oblije site non medya, se konfrè m pa entegre l nan sa, e li te voye 500 dola ameriken pou li, li m prezante fich la. E selon li, se kòb sa a ki nan men ou menm, m pa pral di lòt moun, se pa se ou l di, se kòb sa a ke ki te nan men moun li te voye avan, epi apre moun nan e retire tèt li, li di tout kòb nan men Wadler. Se 500 dola sa ke Bwa Kale di ki nan men w nan. Ok. E lè yon enstitisyon ap mache, li gen plizyè etap. Ok? Lè m di w gen plizyè etap, w ap gade mwen menm antanke pòtpawòl, e w ap gade Rodlens ki gen yon branch, e JP ki gen yon lòt branch. Ann fè ba yo nan klas. Mwen m se pòtpawòl. Ok, mwen m se pòtpawòl. Kiyès ki prezidan kounye a? Tande, tande, tande. Mwen m se pòtpawòl. Si mwen m se pòtpawòl. Ok, m pa gen okenn rapò avèk kenbe kòb, konsève kòb. Genyen mwen menm ki se pòtpawòl. Ke m konnen gen Rodlens, ok, ki nan manm antanke moun k ap fè sa ki rele jesyon avèk lekip JP. Ok? Donk si gen kòb, ok, pou nou achte yon bagay byen detèmine. Wi, ilèvrè ke si kòb la rive a destinasyon, jan nou bezwen l lan, anvan ke objè a pa achte, y ap di m sa, pa respè, paske se yon òganis ke nou ye, konprann? Men mwen menm pèsonèl, m pa gen absoliman yen nan men m. Tande byen. Jiska mentnan, talè, wi, ou pase sou kesyon yo, jiska mentnan, ou pa twò i gon pawòl ki rele, i gon pawòl ki di, ki finans kòmann. Kòmann. M dakò sou sa. Ki finans kòmann. Jiska mentnan, lè m di ki finans kòmann nan, si yon moun te konn sipòte, ou konnen lè w voye lajan men nan men ki moun li ye, ou mèt rele, ou pa gen pwoblèm. Di, fè entèl bay entèl lajan pou nou. Non, ou plis fokalize sou moun ke ou ret sou sijè a. Sijè a se ou menm li ye ak Bwa Kale. Wi, se sijè. Nou pa teni kont de lòt moun. Paske, e, kiyès ki trezorye JPK, kidonk se nan men kiyès kòb la ye, si kòb la egziste vrèman, se nan men kiyès li ye. Si pa egziste tou, oke. Afè kòb pa egziste ankò, Wadler pa gen kòb nan men l, en pwen sè tou nou fini. Non, dezòmè, Wadler pa gen kòb nan men l. Tout moun, e pa mwen ki konnen sa sèlman, tout moun konnen Wadler pa gen kòb nan men li. Li pa nan men w, men li nan men lòt moun yo. Li nan men lòt moun yo. Men ban m presize pou nou. M ap presize pou nou tout. Mwen menm avèk medya yo e lè sipòtè. Mwen, enfòmasyon ke m te resevwa, te genyen 23 mil dola. Li te plis. Men kòb distribiye, kòb depanse nan jaden an, li rete 23 mil dola pou yon bi byen detèmine. Bi a ki sa l ye? Se achte yon motosiklèt. Se pou sa kòb la t ap sanble. Tande wi, tande. Se pou yon motosiklèt, daprè enfòmasyon ke m rekeyi, kòb la t ap sanble. Ok? Men kòb sa t ap sanble, se pa sipòtè yo. Se sipòtè ki t ap voye kòb la pou nou sanble kòb la, pou nou achte yon motosiklèt pou jaden an. Yon moto 3 wou. Yon moto 3 wou. Men kounye a la, via konjonkti sou rezo, pale anpil k ap fèt, lajan rete trankil. Li pa monte, li pa desann. Men nou toujou konnen gen 23 mil dola nan yon kès pou yon moto. Ah, men se 23 mil dola sa Bwa Kale di k pou li a. Vwala. Se 23 mil dola ki t ap sanble, k ap sanble pou l rive a yon montan pou yon motosiklèt achte. Donk, si se 23 mil dola sa Bwa Kale di ki pou li a, pou yo bay li, ke mwen m pa ka, mwen pa nan menm, ke m pa ka bay li. E moun yo tou, si yo deside yo di yo p ap achte moto ankò, ke yo di, remèt Bwa Kale lajan an. Ok. Donk, men mwen, mwen m pa ka deside pou moun k ap finanse yo. E sa k fè m di w ki finans kòmann, lajan t ap vini pou yo achte yon motosiklèt. E sa k fè n ap, lajan ap sanble jiskaske li rive montan li bezwen rive a pou moto achte. Kòmandan Wadler, ou s on gwo tèt nan, bon, m pa ka di JPK, se kad. Kad. E, man, nou, moun k ap pral gade videyo a la, l anvi konnen sa. E Bwa Kale pou mwen menm, e selon ou sa w di, kòb la pa nan men w, li fè difamasyon si m ta vle di sa. Men ou menm antanke yon gwo chèf, se nan men kiyès kòb la ye? Kiyès menm? Nan men, kòb la nan men trezorye yo. Trezorye, ou di gen plizyè trezorye? Trezorye a, ki se lekip JP. Ok, vwala. Ok? Kòb la la. E jis pou m klè avè w, lè m konnen kòb la la, enfòmasyon ke m resevwa, kòb sa disponib, ap sanble pou yo achte yon moto. Se pou sa. Men selon Bwa Kale, JP di kòb la pa nan men l, se nan men w li ye. Non, m klè, m eklèsi pou nou. Ok. M eklèsi pou nou. Kòb la la nan men JP. Men, pou m di w, kòb la vini avan menm te fè aparisyon m nan jaden an. Ok. E, pandan Wadler, Bwa Kale di w, m wè m souri. Li di w trayi. Paske li te pran w pou ede li, pou bay, epi w bay yon kout manchèt nan do, oubyen yon kout kouto nan do. Èske w trayi vre? Bon, e jan Bwa pale a, paske trayi, trayi vle di sa li, sa l vle di a. M pa yon trayizon, m pa ka trayi. Men tou senpleman, Bwa te espere mwen lè l vin avèk mwen, se pou m ba l fouch nenpòt kote li rantre men l, m bat bravo. Kit li bon, kit li pa bon. Ou bay yon bagay sou louk la, hein? Ou bay yon bagay sou louk. Men non, m pa ka kanpe dèyè do w pou ap fè yon bagay ki pa bon. Paske mwen menm se yon, m kapab di, se yon referans. Mwen menm se yon referans. M ap avè w toutotan w ap fè sa ki bon. Men si w pap fè sa ki bon, w ap toujou wè m kanpe akote. Ok. Donk, sa vle di, panse, Si kòb la, si sipòtè yo voye kòb la pou nou achte yon motosiklèt, pou yon, e pa pou nou, pou yo achte yon motosiklèt. Men si yo di, kèlkeswa lè kondisyon kòb la pa ka deplase. Èske m ka ba w, m ka kanpe dèyè do w avèk zam mwen, pou m al fè yo ba w kòb la pa lafòs? Men non. M pa ka. Ok, men si w ta deside pran l pa lafòs, ke m ap kanpe akote. E nou pral fini kòmandan Wadley. Ok frè m. Li di, selon sa l di, kòb la te vini pou pwojè JPK. Men piske JPK pa egziste, bon, pa egziste, y al ak pwojè JPK yon lòt kote, se kad kounye a, kòb la pa t vini pou kad. De se fè, si kòb la te vini pou JPK, fòk kòb la te rete pou JPK ke kote li ale avèk li a. Ki avi pa w e avèk tèz ke li avanse avèk li la a? Bon, fò m klè avè w, se yon long pakou, pandan w di n ap pran 10 minit, se yon long diskou. N ap fè l kout, n ap fè l kout. Nou prèske fini. Non, kite l, kite l, kite l, kite l. Fò nou bay moun yo detay. Lè mwen rive, swit a konpòtman misye, afè papa ak pitit leve men bat moun, moun yo te rele m nan telefòn. Yo te di m, antanke chèf, Kraze sistèm sa ki la avèk kesyon de papa avèk pitit la. Paske se sa ki koz misye ap leve men sou moun. Kraze sa. Kraze sa ou menm ap rete sèlman moun kap kòdone. Afè prezidan vis prezidan elimine sa. E se si ke e sa ke m te di ki finans kòmand. E se si ke m te monte sou rezo m te di pa gen prezidan. Pa gen vis prezidan. Tout moun sou menm ray. Son sèl moun k ap kòdone, se Fils-Aimé Wadler. Sa se youn nan ang yo ke m te jwenn pou m te fè, m te fè l. Lòt sa ke m te jwenn, lòt ke m te jwenn pou m te fè ankò, yo di, moun yo te di, kesyon JPK a te vin bay twòp difikilte, sitou avèk politik k ap mennen an, paske sa vin pèmèt gen lant nan bagay yo. Bagay yo ap trennen. Retire non JPK a, transfòme non JPK an kad, ki vle di Kolaborasyon Agrikòl Ayiti. Kounye a genyen 2 ladan ki sifi lye de zòn oubyen zòn kote jaden an ye a, ki se dilè. Ok? Donk, lè moun yo di sa, epi yo voye afich yo ban m, ki finans kòmann frè m, monte sou rezo, sa moun yo di a, M pwopaje l. Lè w ap pale de ki finans kòmand lan, ou repete mo sa souvan, kiyès k ap finanse JPK? Moun onzyèm depatman yo. W ap pale de la dyaspora? La dyaspora. Ann avanse. Yo di m retire non JPK a, transfòme li an kad, epi vilgarize l pou tout moun konnen se kad. Sa ki di a, ke m respekte li. Paske mwen li p ap fè okenn efè sou mwen. Se yon lòd ke yo pase m, ke m oblije aksepte lòd la pou m fè l. E m chanje non an, m transfòme li an kad. Ok? Donk, tout sa ke nou te vin jwenn anndan JPK, tout transfòme an kad. Ok? Tout transfòme an kad. E jiska mentnan, sipòtè, oubyen donatè k ap sipòte, k ap fè donasyon, si yo di m jounen jodi, kad rezone trè mal oubyen trè fò, chanje non an, retire kad la, mete yon lòt non pou yo, depi yo voye, paske mwen m pa gen k ap kole sou do m. Mwen m la pou m fè pwomosyon de yon bagay pozitif ke n ap fè. Ok, mwen m pa gen k ap kole sou do m. Ni li p ap fè enpak sou mwen. Tou senpleman, m dwe plase tèt mwen byen, menm si gen dè zobstak ki ta vin jwenn mwen, m sipoze plase tèt mwen byen pou m ale nan yon liy ki ase dwat, akseptab, pou m bay rezilta. Ok, pou m bay rezilta. E menm si m te an difikilte, m sipoze kanpe pou m bay rezilta. E lè m lè sa, m ap fin bay rezilta, epi m monte o kreno, epi m bay demisyon. Ok? Donk, pou rezo, piske m bay rezilta, e m te pase anpil peripesi, ok, via konjonkti ke m pa ta vle retounen pase ankò, m ap monte sou rezo avèk tout rezilta m bay li, ok, m bay rezilta, ok, men sa nan pase m te fè, men sa m bay kòm an tèm de rezilta, ok, m rive yon kote m p ap ka kontinye, men li, men li, vwala, men sa m te gen nan men m ke m remèt yo, epi m bay vag. Ok, dènye kesyon pou nou fini, kòmandan Adrien, ki konsiderasyon ki genyen pou Bwa Kale antanke E nou konnen se yon nèg ki te nan KP, ki nan JPK, ki pran prizon, e ki lage, ki tounen. Kidonk, se te deklanchè mouvman an. Piske kounye a la, li pa ladan ankò, li vin rive nan sikonstans ke ou konnen an. Ki konsiderasyon ke nou menm ekip la ke nou ka fè pou li, pandan ke nou retire l nan JPK? Ki konsiderasyon nou ka? Bon. Si genyen. Mwen menm, a mon avi, tande, Lè misye vin kote m, li di m, a kòmandan Wadlè, mwa desanm nan flo pou mwen, paske m pa wè klè. M di a, si mwa desanm nan flo pou ou, ou pa wè klè.